Ayiti. Ou ka wè l tankou yon ti zil, men an reyalite se yon gwo gwo trezò vivan. Ebyen jodi a, ann al dekouvri ansanm kèk nan richès kache peyi nou an. Imajine sa, sou mòso tè sa a, gen yon bann espès, yon bann kreyati vivan ou pap jwenn okenn, men okenn lòt kote sou planèt la. Yo se trezò pa nou. Trezò ki vivan. Se yo menm ki idantite natirèl peyi nou an, yon eritaj ki fè Ayiti se Ayiti. Men petèt w ap mande tèt ou, kisa menm ki fè divèsite byolojik Ayiti a tèlman espesyal konsa? Sa sa vle di egzakteman yon espès andemik? Bon, ann al fouye sa pi fon pou nou ka vrèman konprann grandè richès sa a. Ok, pou n di l tou senp, yon espès andemik se yon kreyati, ki se yon bèt, ki se yon plant, ki se pitit tè sa a, e tè sa a sèlman. E rezon an senp, Ayiti se yon zil. Lefèt ke nou izole konsa, sa pèmèt lanati fè eksperyans. Li kreye fòm lavi ki totalman orijinal, ki pa sanble ak anyen e jan mwen. Se tankou yon laboratwa kreyasyon pou manman latè. E kounye la, kenbe souf nou la, paske chif sa yo, yo frapan. Èske w te konnen Ayiti se dezyèm pi gwo sant divèsite byolojik nan tout Karayib la? Se sèlman Kiba ki gen plis pase nou. Men tande sa k pi fou a, twa ka, sa vle di 75 pousan nan tout bèt nou yo, se andemik yo ye. Wi, sou chak kat bèt gen twa se sèlman Ayiti yo jwenn yo. E pou plant yo, se 37 pousan. Sa pa sèlman enkwayab, se yon gwo responsablite nou genyen. Bon, kounya, nou fin wè teyori a, ann al rankontre vedèt yo. Ann nou fè konesans ak kèk nan trezò sa yo. Epi kwè m, se pa sèlman bèt ak plant non, se vrèman pèsonaj vivan ki la nan istwa peyi nou an. Premye ewo nou an, mwen prezante nou, Solenon an, oubyen Solenodon ayisyen an. Mezanmi, bèt sa se yon fosil vivan, yon sivivan ki te la depi epòk dinozo yo. Li te la byen avan nou, se yon ansyen ki kenbe tout sekrè forè nou yo. E se la kè m kòmanse fan. Paske istwa Solenon an, li trajik. Bèt ansyen sa a, li jwe yon wòl enpòtan anpil nan ekosistèm nou an. Men gade estati l, an danje kritik. Sa vle di li prèt pou l disparèt. Poukisa? Kay li, forè yo, ap detwi. Epi sa k pi rèd la, nou menm moun, nou konfonn trezò sa a avèk yon senp rat, epi nou touye l. N ap efase yon moso nan listwa vivan nou, san nou pa menm rann nou kont. Nou sot wè yon bèt ki la depi lanwi dètan, kounye a ann al wè sa k ap pase jodi a menm. Paske forè nou yo se tankou yon liv ki poko menm fin ekri. Pran pa egzanp richès krapo ak ti grenouy nou yo. Pa gen lontan menm, syantifik yo dekouvri nouvo espès. Sa pwouve ke nou apèn kòmanse konprann ki kantite trezò nou genyen vre. Nan yon sèl ti kwen tè, nan Mon Bwa Panyòl, gen 16 espès krapo diferan. Se pa ti bagay! Epi, pami dènye yo dekouvri yo, gen youn ki pon ze, tann sa, ze vè! Wi, ou tande byen, yon mèvèy lanati. Men, menm jan ak Solonwa, gen yon mo ki fè nou pè. Nou riske pèdi mèvèy sa yo avan menm nou gentan ba yo yon non. Se yon kous kont revèy la n ap kouri. Kounye a la, ann pale d'on lòt gwo senbòl peyi nou, pye palmis yo, nou rele yo pazo. Lè w panse a Ayiti, youn nan imaj ki vin nan tèt ou, se pa vre, se bèl pye palmis nou yo k ap danse nan van an. Yo se pilye ekosistèm nou yo. Epi la, nou wè de reyalite, de desten. Sou yon bò, nou gen yon palmis yo rele Attalea crassispatha, li tèlman an danje, se youn nan sa ki pi menase nan tout kontinan ameriken an. Sou lòt bò a, nou gen palmis ayisyen an, Coccothrinax la, ki tèlman fè pati de nou menm, nou fè chapo ak panye avè l. Sa montre aklè ke lanati se pa yon bagay ki lwen nou, li la nan men nou, sou tèt nou, nan kilti nou. Ok, fò nou respire fon kounye a. Paske apre tout bèl bagay sa yo, fò nou pale de reyalite a ki pi di. Malerezman, tout bèl trezò sa yo, yo an danje. Richès sa ap fonn tankou glas nan solèy chak jou ki pase. Mwen gen yon kesyon pou nou chak k ap koute la. Nou pale d'anpil menas, chanjman klimatik, chas, polisyon, men si w te dwe chwazi yonn sèlman, ki pi gwo danje a mwen menm? Pran yon ti segonn, fon lide. Repons la, li pi senp e li pi terib pase sa w panse. 0,36 pousan. Se sa. Se pa menm 1 pousan. Ann di l ankò pou n ka byen konprann. Mwen pase 1 pousan nan forè orijinal peyi a rete. Sa vle di, prèske tout forè zansèt nou yo te konnen an, li disparèt. Sa, se yon katastwòf. E sa se pa mwen k ap di l non. Tande sa yon gwo etid syantifik ki te fèt an 2018 di. Mo yo itilize a fò, ekstensyon an mas. Sa vle di, n ap pèdi espès nou yo a yon vitès ki bay kè kase. Epi kòz prensipal la, se debwazman. Men, menm lè sitiyasyon an sanble dezespere, toujou gen espwa. Toujou gen limyè, paske gen moun, gen ewo ki kanpe djanm, ki refize kite trezò sa yo disparèt. Se ewo k ap pwoteje lavi, ewo reyèl ki sou teren an. Gade yo. Se pa sèlman gwo òganizasyon non, se kominote lokal yo k ap travay men nan men. Moun sa yo ap plante pye bwa, y ap fè rechèch, y ap edike moun. Yo se gadyen eritaj nou an. Chak grenn yo plante, se yon vòt pou lavni. Yo plante lespwa. Men pou n gen batay sa a tout bon, fòk nou touche kè moun, sitou sa k pi jenn yo. E se la yon bèl ide antre an je. Prè pou sa? Men Iwana Elwo Andemik Ayiti. Ann rankontre ekip la. Nou gen Solino, li se sèvo ekip la, sajès ansyen an. Apre sa, Rinox, Iguana, li se gadyen an, fòs trankil la. Tougon, bèl zwazo nwa, se mesaje a. Mozo, krapo yo, se maji ki nan dlo a. Kolibri, se enèji a, li polinize lavni a. Epi, Pazo, pye palmis la, se pilye ki kenbe tout bagay la ansanm. Nou wè, lide Iwana sa, se pa sèlman yon desen anime, se yon senbòl. Yon senbòl ki mennen nou nan pwen ki pi enpòtan an. Pwoteksyon trezò sa yo, se pa travay yon sèl moun, se yon apèl pou nou tout. Paske, an nou klè, lè n ap pale de pwoteje soleno a, pazo a, oswa ti krapo je vèt la, se pa sèlman pou bèt yo non, se pou nou. Se idantite nou n ap pwoteje, se nanm peyi a, se listwa nou. E sitou, se avni nou. San yo, Ayiti t ap pèdi yon gwo moso nan sa li ye a. Kidonk, kesyon an tounen vin jwenn ou, li vin jwenn mwen. Demen, lè pitit nou, pitit pitit nou va gade nou, ki istwa n ap rakonte yo? Èske n ap di yo, nou te genyen trezò sa yo, men nou te kite yo pèdi? Ou èske n ap ka gade yo nan je an epi di, nou te goumen pou nou sove yo, pou nou te ka kite yo pou nou? Paske fòk nou pa janm bliye sa, Ayiti se pa sèlman listwa ki ekri nan liv. Ayiti se lanati k ap respire nan forè nou yo. Ayiti se lavi k ap boujonnen nan chak ti espès inik sa yo. Mèsi anpil, tout bon, paske nou te fè vwayaj sa avèk mwen jodi a. Kounye a, se tout pa nou an. Pataje sa nou sot aprann. Pale de bèl trezò sa yo ak moun nou konnen. Paske sonje sa toujou, yon konesans li vin itil tout bon vre, se lè nou pataje l.